Afime ke mesye Prophane Victor posede yon antrepriz ki rele Celiz, ki nan Maren, lokalite ki depann de Plèn di Cul de Sac. E selon sa nou gen kòm enfòmasyon, antrepriz sa li fabrike boutèy an plastik avan pou l voye yo an Repiblik Dominikèn tou. Sepandan, daprè nòt Direction des Renseignements Généraux yo, antrepriz la pran malen plezi pou li fè de trafik ilisit, ok, o pwofi de rezo malfetè yo ki baze nan jiridiksyon Laplèn. Men sa DCPJ di. DCPJ di daprè nòt Direction des Renseignements Généraux, antrepriz Celiz ke Prophane genyen o nivo de Laplèn nan Ronald, li gen kamyon l k ap pase, lè w panse se pwodui antrepriz la ki ladan l, se zam ak bal y ap fè rantre pou gang ki o nivo plèn nan. Se pa mwen ki di l non. Se DCPJ. DCPJ di minisyon zam sa yo konn vini o pwofi de chèf gang sa yo, tankou chèf gang Kraze Baryè a, Vitelòm, Chen Mechan, e 400 Mawozo, epi Kanaran. Epi konsènan yon rekizisyon, ok, yo te adrese bay direksyon ransèyman jenero otou de dosye madam Abitan, gon lòt nòt ki vin vini, e daprè nòt sa, Ronald Deshommes, yo di yo konvenki o nivo de la DRG e ke yo gen bon jan eleman nan men yo ke madanm nan li enplike nan dòt aktivite kriminèl tankou patisipasyon l nan asasina militan politik Jean Denis Joseph nan lannwit 20 oktòb 2022 nan ri Lambert nan Petyonvil. Yon lòt bò, yo di le 20 desanm 2024, Madam Abitan, daprè DRG, atravè yon nòt adisyonèl yo te voye bay anketè DCPJ yo, li te vizite baz gang kriminèl ki rele 103 Zonbi a, ki twouve l nan Gresye. E yo di madanm nan te abò yon veyikil de mak Nissan Patrol de koulè nwa ki pa t gen plak dimatrikilasyon. E yo ale, daprè nòt sa, pou di ke madanm nan se enstigatris mouvman ki te òkestre pa lè manm di gang 400 Mawozo ki ta pral kondwi a evazyon dè milye de detni a la prizon sivil de la Croix-des-Bouquets pandan mwa mas 2024 la. E DCPJ di pa rapò avèk tout sa yo, tout konsiderasyon sa yo, pa rapò avèk tout eleman sa yo, tout endis sa yo, Ronald Deshommes, ke se swa sa m te pataje yè yo, ke se swa sa mwen pataje avèk nou jodi a, ebyen, yo kwè ke gen des arguments probants ki jistifye ke Madam Abitan, Mesye Victor, Mesye Lenès Jean Philippe, Mesye Elionor Devalon, Mesye Pierre Paul Balan, Mesye Peterson Augustin, Jensen Gandhi Victor, Eder Victor, Joseph Saget alias Joe, Claudel Victor, Jacquelin Glaude, Peterson Félix ak Evens Monnier, yo de connivence sous une forme ou sous une autre avèk chèf gang yo ki nan kowalisyon Viv Ansanm pou kapab komèt move zak yo tankou asasina, tantativ asasina, kidnaping, anlèvman, sekestrasyon, swivi de ranson, ensandi kriminèl, vòl a men ame, vyòl ak plizyè lòt enfraksyon swa pèpetre o prejidis swa dè polisye oubyen de lòt sitwayen. E DCPJ konkli, Ronald Deshommes, nan finanse manm gang yo pandan y ap ba yo zam, ba yo minisyon, nan fasilite yo pou ekoule pwodui yo vòlè sou mache a, nan ba yo mwayen pou yo deplase, Ronald, ke l te gaz, ke l te machin, nan pèmèt yo egzekite enstriksyon de patwon yo pou bandi yo, Ronald, chak moun sa yo nan sa ki konsène yo, Ronald, Madam Abitan, Mesye Victor, Mesye Jean Philippe, Mesye Devalon, Mesye Balan, Mesye Augustin, Mesye Jensen Gandhi Victor, Mesye Eder Victor, Mesye Joseph Saget, Mesye Claudel Victor, Mesye Jacquelin Claude, Mesye Peterson Félix ak Evens Monnier, yo rann yo konplis, Ronald, ok, de zak gang yo menm y ap komèt nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan ak nan plizyè lòt kote nan rejyon Latibonit, Ronald Deshommes. E pa rapò a tout sa yo, nou sot eksplike la e ke nou te eksplike yè maten yo, ebyen, yo mande pou komisè gouvènman, Ronald, li pran moun sa yo, ok, pou rele yo, pou resevwa yo, pour les suites que de droit. Men DCPJ anonse ke yo menm nan nivo pa yo, y ap kontinye rechèch yo, anketè yo, y ap kontinye pran tout dispozisyon pou idantifye, pou lokalize, pou entèpele tout lòt moun ki enplike de prè kòm de lwen nan dosye sa, Ronald Deshommes. E pou fini, Ronald, il y a le bureau des affaires criminelles ki swete, Ronald, ke genyen des mandats ki desène par les autorités judiciaires compétentes à l'encontre de moun sa yo nou pral site la yo. Luckson Elan, Jimmy Cherizier, Kempès Sanon, Ezechiel Alexandre, Renel Destina alyas Ti Lapli, Vitelhomme Innocent, Claudy Célestin, Yvel Célestin, Stevenson Albert, Yvel Célestin alyas Tizo, Claudy Célestin alyas Chen Mechan, Stevenson Albert alyas Jouma, Mathias Saintil, Jean Gardy, Joam Géraldy Elpinor, Fortunel Edouard, Jean Aimé, Delva Pilota, Rollin Delva, Jean Philippe, Dèdè e Ansi, ensi koni pou enplikasyon yo, dizon, enplikasyon prezime yo nan zak nou sot ap site toutalè yo la, ke l te kidnaping, ke l te vòl a men ame, ke l te asasina, ensandi kriminèl, etsetera. Vwala, madam, mesye, pou yon rezime non egzostif, si m ka di l konsa, men ki rapòte an sibstans sa ki konstitye rapò DCPJ a, Ronald, nan kad afè Magalie Habitant e konsò. Jan n di l la, se petèt pou n boukle labouk, fè n de retounen sou li maten an, paske dosye a li o nivo de la jistis. D'une part, DCPJ anonse y ap kontinye ankèt la, byen, y ap ouvè de lòt epizòd nan ankèt la. D'autre part, komisè gouvènman li menm, li ap. Ki rapò l devlope avèk direktè egzekitif RNDDH la? Daprè done k rive jwenn nou, Mesye Espérance, selon madam Habitant, pa t gen lòt rapò avèk li, sinon ke li te ba l oubyen pataje dè eksplikasyon avèk li sou asasina oubyen sou lanmò militan politik Dickson Oreste. Yo mande madam Habitant, nan sa ki konsène wòl entèmedyè antre lòm dafè Reynold Deeb ak manm gang Koalisyon Viv Ansanm yo, kisa l kapab di? Selon la DCPJ, madanm nan di li pa gen okenn relasyon avèk lòm dafè Reynold Deeb. Mentnan, pa rapò a Jeff Larose alyas Jeff Gwo Lwa, Magalie Habitant te fè konnen li pa gen okenn amitye avèk li e li pa konn resevwa lajan nan men l. Konsènan machin blende mak Toyota Land Cruiser ke l te ofri a Mathias ainsi connu, ebyen madanm nan deklare ke l inyore l te gen yon konvèsasyon konsa avèk gang sa yo. Yon lòt bò, selon la DCPJ, li admèt Ronald Deshommes ke efektivman li gen rantre, li gen soti nan mitan gang yo, nan yon sèl objektif pou l kapab fè lapè retounen anndan katye popilè yo, pandan li voye jete byen lwen Ronald Deshommes tout akizasyon ki peze sou do l kòmkwa l ta jwe yon wòl nan founi gang yo zam ak minisyon pou yo kapab fè egzaksyon oubyen komèt fòfè anndan peyi a. Se pa mwen k ap pale, se la DCPJ. Madam nan kontinye pou l eksplike ke lajan, nou te di sa yè, se yon presizyon, ke li konn gen chans voye bay gang yo, se pa lajan pèsonèl li, lajan sa konn soti bò kote plizyè patikilye. San pou otan, selon DCPJ, li pa devwale idantite moun sa yo e li pèsiste sou sa Guerrier Ronald, li pa de mèch avèk prezime bandi yo. Sa se Magalie Gabitan k ap pale avèk anketè DCPJ yo. Lòt eleman ankò, Madam Magalie Habitant fè konnen li menm konsyamman li gen abitid pataje enfòmasyon avèk lapolis e ke l pa jwe okenn wòl anndan Viv Ansanm. Okontrè, li admèt Ronald, wi l konn fè dè zechanj komèsyo avèk prezime bandi sa yo. Se pa okontrè. Ban m di, sepandan, sepandan, Ronald, li admèt ke li konn fè echanj komèsyal avèk prezime bandi sa yo. Pwobableman, èske se vann li konn vann yo? Oubyen yo menm yo konn vann li, l achte nan men yo? Kisa? Rapò te dwe etabli. Yè m te pote yon presizyon nan konvèsasyon l te gen a Chalè a. Pou yon kesyon mèb ki t ap pale. 7000 dola mèb, etsetera. E gen kesyon machin, kòm Ayisyen an, dola ap pale, wi, 7000 goud yo di w la, men nan kesyon machin nan tou, machin blende, sesi, machin sela, pwobableman. E de sa y ap pale. Epi, pou fini, li di menm si l pa gen yon wòl li jwe epi l pa sipòte nèg yo nan zak l ap fè a oubyen li pa nan de mèch avè yo nan zak y ap fè a, men li admèt efektivman, Ronald, ke li an kontak avèk prèske tout chèf gang yo, ke l te Babekyou, Ti Lapli, Izo, Matyas, Chalè, Jan Gardy, Vitelòm, etsetera.